mete anba dra. Gran lajounen sa. Pa bon menm. Sa w gen la? Sa w gen ou pa bon an? Oh, gad jan kò l cho. Sa w gen la, madanm? M pa konnen, m pa konnen lopital. Ou pa al lopital? Bon, wi, m se pa al non. M rele tonton m pou sa la, mwen m poko konnen. Men Marthe, ou pa ka rete konsa w ap gade non. Wi, premye bagay la depi w malad se lopital pou ale, ou pa gen 3 jou a fyèv sa a? M prale wi, m prale. W ap tann tonton w oubyen nou te ka tou mennen w la? Non, m ap tann. Ou pa janm rele nou. Oh, men Marthe, piga se bagay mistik non k ap frape w. Non. Mistik. Bon, m pa konn pa pèsonn cheri. Depi Mari Terèz, kon Mari Terèz. Men ou pa ka rete konsa pou di w pa annafè a pèsonn. Ou pa ka rete konsa pou di w pa ka frape. A m pral lopital, m pral lopital. Men bagay yo m twò kwè, men sa yo di a genyen, yo egziste. M pa ka kouri, m poko al lopital, m pa ka kouri. Fè tonton fon kout pye pou ou. M pa ka kouri. Pandan w al lopital, tonton l ap sòti pou ou, pitit. M pa ka kouri. Marite, sonje Ayisyen pa janm vle wè moun k ap fè pwogrè. Ou di yo pa ka frape w? W ap viv nan yon bèl kay, w ap byen pase, ou gen dyaspora. Met nan tèt ou di yo pa ka frape w tande. Sa l di a gen sans wi. Sa l di a gen sans. Granmoun, sa k gen? Nan kay la. Ya, nou derespektan pou bò lakay la. Mwen chache yon bagay wi, ni koze. Konn kòman bagay yo ye. Paske m pa kwè sa k pase a fèt konsa konsa. Chache yon koze. Li dyaloge. Pa vin avè anyen, li pa pye, li pa lèl. Bon, ou konnen. Nou konn ak kisa pou n mache. Se i balèn nan. Ou gen de bagay m pa menm bezwen i fè. I sa ti koze sa w te ka i regle lakay ou wi. Non, non. I fè i demann ou nan i papye sa, nan i balèn sa. Ti koze i koze w, ti koze w genyen yo. Fè pa i pale wi, se tout i sa ou bezwen wi. Li mete i atè wi, ki granmoun. Pa janm i wè w pase nan kay mwen an. Non, ou konnen, nou pase lè nou gen bezwen pou nou pase a. Pase lè nou gen bezwen. Ya. Manzè la fò i derespektan wi. Non, ou konnen se jèn moun li ye. Jèn mouche fè sa, soti wi. Se lwa i manman pa ka kite li peri. I di, di i koze w, konnen envitasyon an i byen pase wen. Pale i kè w, mande delivrans pou li. Di bon yo wè mwen, yo tout pè mwen. Ah, aga woule fon wout. Peyi byen fè i travay aga ou, koze i aga ou, i wa, i byen fè wi, mwen i koze. Kay kite i te respekte sa fè nan kay la. Yo konn sa w di i fè mal la? Lè w rive? Ou pa di mwen sa m di. M ap ale avè l, i pa vle sa m ap isi en voye a. Se konn tout w ap fon i la ye. W ap mete tout i ti koze i pistach i mare. Konn tout sa pou i fè tande. Ok, dakò. Ou te ka i fè i sa. Non, ou konnen kouto pa grate manch li. Ok, i sa, i sa. Anplis, i ale nan envitasyon, w ap fè yon kason i fè, i pou fon ezite pou li, epi tout bagay i nòmal wi. Ok. L ap fè ni bò manman, ni bò papa li, wi. L ap mande yo pou yo kanpe avè li nan tout peripesi, paske se yon i jalouzi. Ok. E m ap voye w i rache e ti fèy i te nan envitasyon an, paske sa pa bezwen i gwo travay. W ap voye fon i te pou li, epi apre i te a, w a di m kisa k pase. Api koze i avè li, m di la pran i menm. M di pa bliye nou paske nou i la. Ay pou jwenn mouche Pèsi sa a, Agarou te kanpe i an i kwa wi. I pa ta bay lese pase. Men nou granmoun. Se lakou a gen granmoun o. Rele wo lwa. Lakou a gen granmoun o. Rele wo lwa. Lakou a gen granmoun rele wo lwa. Granmoun pa jwe. Di si i kite nou i menm jan an kwa ke wouday la, i ale mouri wi. Ok, paske kote granmoun ye kay pa pran dife. E sa e manti. Kote granmoun ye, pa gen dife. Ba i pa fè sa, di a fè i 7 jou anba i tèt li ande. Apre sa wa i mennen li an envitasyon an. Dakò. Wa koze i koze avè li, di i pran men l tande. Ok. Enben ok i papa. Ok. Ok, dakò i papa. Ou pa bezwen i peye non, i ka ye pou ou. Ou pa bezwen. Ok, i ka ye pou ou. Ok, i granmoun. I granmoun, w ap pran dènye kou avè l? M prale lou. Paske mwen rayi moun pou tout bagay vrèman. M konnen men m pa kwè. M pa kwè. Marite se granmoun ou ye, met granmoun sou ou tande. M pa kwè timoun. Fò m al lopital avan m fè egzamen. Si m pa jwenn solisyon la m a sòti. Non, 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 non. Ou ka fè lè de. Maladi ap gentan pran twòp sekous sou ou, pitit. Marite, met granmoun sou ou tande. Wa on fyèv cho frèt cho frèt sou ou e ou gen pase 8 jou avè l. M pa kwè moun ka fè m anyen. Antouka, antouka fò pran konsèy, fò pran konsèy. Okontrè, m gon kouzen m k ap antre la, k ap sot Manhattan, e mwen k ta sipoze al chache l. Ki bagay! Sa w di, kouzen? Hay! Priyè m nan monte. Sa gen yon vòlè konsa se. E pa sa non! Tout moun jwenn, ou jwenn dyaspora, afè bèbèt regle, se afè pa m ki poko regle. Ou te tande priyè m. Oh! Sa se pou mwen l ye. Pou mwen l ap ye paske se kouzen w. Ou konn kiyès l ap renmen, ou pa konn kiyès l ap renmen, ou pa ka kouri di sa. Kòman m pa konn kiyès l ap Se ou menm ki pa gen moun. Ou konn sa k enpòtan pou mwen? W ap di m kilè ou pral chèche l nan èpòt la. Pou m ka mete m byen fre pou m al chèche l. Ou pa bezwen moun, ou pa bezwen èd, ou pa bezwen èd. Sa pou li ka ale pou kò l. Kòman l ka ale? Mezanmi nou pa bezwen fè diskisyon. E depòte yo depòte kouzen m nan wi. Kòman depòte a? Li fout twò cho. Penitansye tonton m, mwen menm a tonton m pral siyen pou n al chèche l. Penitansye tounen èpòt kounya? E fout bon. Hey mezanmi gad on kout rach mwen pran. Antouka, ou pral chèche l penitansye ou pa, l ap pou mwen. Se dyaspora l ye kanmenm. Penitansye pa vle di moun pa dyaspora pou sa. Antouka, m pral chèche l avè w. Ou pa konn kiyès l ap ye. Ou menm ki rive nan nivo sa a? W ap konnen. Stéphane mwen vin anraje, m sezi wi. Men. Sa pa fè anyen. Penitansye mèt tounen èpòt, sa pa fè anyen. E nèg mwen ye. Depòte ou pa, se dyaspora l ye. M pa gen pwoblèm a sa. M ap jere mennaj mwen. Dayè m gon pakèt pwojè pou li. Men Stéphanie tounen malfini, li pa jwenn tout li pran pa l. N ap konnen. Wè kò manman. Wouyy madanm o. E sa gen la, sa gen la, m pa konprann. Prete m chanm nan silvouplè. Prete m chanm nan silvouplè, m bezwen. Oh tonton konsa. M bezwen travay, m bezwen travay la. Paske m ma tonnè kraze m, kou sa pa pase. E granmoun ki non mwen menm. Sa gen la tonton? Èske w wè sa k pase a la? Si w kwè l ap pase vre, moun sa a. Bagay se tonnè kraze m. Se pengwen ak zepina k ap leve devan pòt lakay li. Tout moun deyò. Prete m chanm nan souple. Pa gen pwoblèm pou fè travay pou. Prete m chanm nan souple. Sa gen la tonton? Paske lè manyen bwa ap vole, w pa konn sa k mal, w pa konn sa k femèl deyò. Medam eskize m wi nan tonton. Tonton dwòl wi. Tonton dwòl anpil. Nou poko wè m dwòl. Ou ka toujou fè travay pou li, men ou pa oblije pale avè nou konsa. Soti madanm. Men tonton kòman ou pale avè m konsa? Avan sa, bwè 3 gòje nan te sa. Li pa amè tonton? Bwè 3 gòje mwen di. Pou m ka konprann ou vin poze afè, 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 afè nou sou, mwen oblije ap met moun deyò konsa. Se pa t pou yon sèl bagay, m pa t ap janm tounen kay Marite a ankò. Oh. Kòman nou ye? Men sa nou fè m la, medam? Bonswa, pas. Mwen pandan legliz la vin pi bon nou pa met pye. E vre. Wi, men m pa janm wè nou. Monchè, tout tan m ap di Stéphanie a Marite fò nou ale, yo pa vle koute m. Sè Stéphanie, sa k pase? Ou pa renmen legliz la? Pastè, e pa vini m ta vini. E pa dat m ap mache legliz ou a, m pa janm jwenn solisyon, m pa janm jwenn anyen. Ou pa gen pasyans. Wè kounye a gen bon sèvis legliz la ou pa mete pye. Hein? Pastè, mwen menm, a vrè di, m pa gen pasyans vre. Bon. Pas. Oh. Kòman w ye? Ti Masèl. Gade, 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 gade yon bèl bon, bon jèn gason pantan konsa, w ta envite l vin legliz la. Wi, fò n al legliz. Fò n al louwe. Yon jèn gason konsa, Bondye, Letènèl ap bezwen l. Wi. Pastè, ou wè Ti Masèl? Se pou Ti Masèl piti piti non. Paske m t ap mache legliz ou a, m pa t janm jwenn pyès solisyon. Sa k pase? Kou m al kay Ti Masèl la, tout afè m rezoud, pastè. Mwen ou te bezwen yon gason, si Ti Masèl ka rezoud pwoblèm mwen, mwen m pa ta ka rezoud pwoblèm mwen, e Bondye m ap sèvi. Pa nan bay sa yo pas. E Bondye m ap sèvi. Sa vle di, si w bezwen yon gason, mwen m pa ka parèt, si m pa marye, m pa ka fè w sa w bezwen nan Ti Masèl. Sa Ti Masèl ka fè pou mwen, m pa ka fè l pou ou. Pastè, ou wè Ti Masèl? Pito w regle koze w avè l. Koze legliz ou avè l, paske li, jan w wè l la, li gen 4 je. Ah bon, m kòmanse konprann. Nou pale de 4 je, ou vle di m Ti Masèl se yon moun ki wè lwen? Wi. Ah, jwe l ap jwe, jwe, jwe l ap jwe. Men antouka, si w te priye, e pa Ti Masèl sèlman ki t ap ba w rezilta. Mwen m pa di w pa al nan Ti Masèl ou. Tèt li kòmanse cho, pas, pa okipe l. Ok. Antouka, avèk Ti Masèl, afè Men kou nou kòmanse bèl la, e lè a nou rate legliz la. Ou twouve sa pas? Oh, m ap tann nou mezanmi, m ap tann nou. N ap vini. Manman Si Ti Masèl ka fè nou tounen legliz la, se sa pou m pale a Ti Masèl, fò Ti Masèl motive nou vin legliz la. N ap tou mennen Ti Masèl tou. Afè m regle, pastè. Lòt se talè konsa e dyaspora m pral jwenn, pastè. Wi, wi, ou jwenn dyaspora. Gras a Ti Masèl, wi. Respè pou ou, Ti Masèl. Gras a Ti Masèl? Wi. An sa vle di legliz la pa fè anyen pou ou? Gen bagay m pa konnen. Oh, dat m ap mache kay pastè a, m pa janm jwenn anyen non. Ti Masèl gen legliz kounya? Ti Masèl gen 4 je, li wè lwen. Bagay sa, antouka mwen, m ale wi, bagay sa mwen jan fou ladan yo. Pastè. Pas, n ap vin, n ap vin nan legliz la, tande. M te kontan wè w, pas. Men m panse si nou, si nou met lafwa nou nan Bondye, n ap jwenn rezilta nan legliz la. Amèn, pastè. Ti Masèl. Enben, n a wè. Enben, ok. Dakò. E, e, talè, atan. Se dam nan m ta pral fè yon priyè avè l la lòt bò a wi, Marite. Ah bon, m te wè tonton Lavèl la, bon m pa konnen non. Sa vle di m mèt rive? Wi, ou ka rive. Enben ok. Pas, bon men, mwen depi tou dènyeman nou te kwaze, sa gen anpil tan nou pa janm kwaze. Wi, depi lè m te vin lòt bò ta lòt eleman an. Wi. Men ou gen pwoblèm avè m ki fè w pa janm vin legliz la? Non, pa gen tan, mank de tan pas, mank de tan. Men n ap jere sa yo. M konprann, m konprann. Men li pale w de, li di w gen 4 je. 4 je a kòman? Paske gon pwoblèm la, m ap sibi pèsekisyon. Pèsekisyon. M ap sibi gwo pèsekisyon legliz la wi. Men nèg yo, tout lòt legliz yo anvayi a moun wi. Legliz pa m nan te konn fè moun, li pa ka fè moun ankò. Bon, manke priye pas. Paske si w ap sèvi Bondye, m konnen Bondye a se yon Bondye de mizerikòd li ye, se yon Bondye de konpasyon. Mwen, m ret kwè si w ap priye ak lafwa, tout bagay ka mache. Se Ayiti w ap viv wi la. Ayiti ou konnen priyè sifi sèlman? Non, bon, menm lè sa. M priye, m met jenou m atè m priye. Men nèg yo gen lòt bagay yo fè ke m ta renmen konnen sa yo fè a. E si w gen 4 je, e pou di m ki kote nèg yo ale, paske mwen, m vle moun vin legliz la tou, m vle afè m regle. M pa konn de bagay 4 je w ap pale, tankou ou fin pran plezi ladan. Mennen m pi klè, mennen m pi klè. Monchè m pa konnen, nèg yo gen lè fè bagay, yo plante bagay devan legliz mwen an, m pa ka fè moun. M pa ka fè moun nan legliz la. Si w konn yon bagay, ou mèt mennen m, m ap jere w. Mwen, nèg lakò. Sa m fè la ankò tonton? M pa konn sa k ap pase la. Mwen tonton tèt mwen fè m mal. Pou mwen pou pa kanpe ban mwen. Alon tenten. Mwen. Leve. Tonton m poko kapab non tonton. Leve! Mwen di. M santi pye m frèt. Leve, m bezwen pye w. Leve. Kanpe. Men mache ban mwen. Epi sa, Pita, pa fasil bezwen yo. Mache ban m. Tonton konnen m santi m fèb konnen. Mache! E pou kanpe ou kanpe nèt. Fè zanmi konfyans. Jezi, ou konn kilès ki te trayi l? Jida. On bon zanmi l. Desalin, ou konn kilès ki te tiye l? On bon zanmi l. Se trèt yo ye. Paske m priye Bondye, Bondye tande m. Men gen pèsekisyon pi rèd. Monchè, pase priye w manke priye, w manke priye ak lafwa. Pase menm nou menm ki gen 4 je a. W ap pase m nan betiz kounye a, Ti Masèl. Pa fè sa, pas. Wè menm nou menm ki gen lafwa, pas, ki gen 4 je a, wè pou n rele sa n gen pou n rele a, fò n mande gran Dye anlè a pèmisyon pou l ban nou pase. Men lòt nèg yo k ale nan 4 je a, yo bloke legliz mwen. Monchè, men sa k pase. Tout pwoblèm sa w gen an la, se paske yo te mal ban nou relijyon an Ayiti. Paske yo te twoke relijyon pou lò. Paske yo te pran lò endyen yo, epi yo te ban nou relijyon. Men si yo te vini, yo te ban nou relijyon dan ladwati, ou t ap wè tout pwoblèm ou gen an, tout pèsekisyon pa t ap jwenn li. Paske Bondye menm depi w ap priye, w ap priye Bondye, tout bagay w ap mache. Paske nou menm, nou toujou rele l. Pas, mete granmoun sou ou, pas, fò w priye, monte sou montay yo. Monchè Ayiti, Ayiti moun pa ka kenbe lafwa. Ou te mèt gen lafwa men Ayiti jan moun yo anmède w, yo nwi w, ou gen de pafwa ou pèdi lafwa. Ou pèdi lafwa menm. Pas, kwè m si w vle, se priye ou pa priye ak lafwa. Epi, nèg yo vin vire bagay legliz la, yo vin fè yon biznis. E menm jan nan bay 4G a tou, gen moun ki kite Ginen an, k al pran dyab, k al achte vye lwa. Pase Ginen an. E Ginen w ye? Wi, pastè, depi w wè m wè se Ginen. E nèg obòy, ti nèg obòy. Sa vle di se avè Ginen an, Makandal te ret obòy. W ap wè zòn sa rele nan Makandal. Se avè Ginen an nou te pran endepandans. Se menm jan tou si w priye Bondye ak lafwa. Lafwa Abraram nan, fwa Jòb la, w ap jwenn delivrans ou. Ou pa bezwen vin lakay mwen, monchè. Ki pakèt literati w ap di m? E pa la m vle avè w non. Mwen di w legliz mwen pa ka fè moun. Sa w ap di m nan li gen pou l fèt aprè. Tomat vèt. Li gen pou l fèt aprè. Sa vle di ou vle m travay pou ou pas? Ou vle mwen onèt avè w? Si w jere m menm djak m ka ba w nan legliz mwen an. Ah bon? Menm djak m ka ba w legliz la. Djak. Paske ou pa ka kite tout fidèl sa yo prale nan M konprann nou, m konprann nou. Se yon krim sa ye. M travay pou kenpòt 20 pastè deja. Gon pakèt pastè wè k ap fè gwo elòj, wè gen pil tele bagay sa yo. M travay pou yo. Men an Ayiti gen de bagay si w antre ladan yo, ou pap fè kòb legliz. Ou pap fè kòb legliz. Monchè, kòm ou te di w ap ban m djak nan legliz la, m pa gen pwoblèm ak sa. Men lè w pral lakay mwen an, paske moun yo, kote m rete a, gen anpil moun legliz la. Fò w ta va achte yon kokoye pou jete dlo a, pou mete kleren ladan, paske w pap ka vin fè travay la san kleren. Men m pa ka fè sa devan moun non, yo konnen pastè. Non, enben, kounye a, lè w jwenn ak moun yo, si yo ta kwaze w, w ap fè moun yo konnen se nouvèl la w ap ban m anndan. Fò m repanti, fò m kite vodou. Ah, ou konprann tout bagay. Non, sa vle di, si w di w ap ban m djak nan legliz la. Ou se yon nèg ki konprann byen. Non, w ap ban m djak nan legliz la, sa vle di fò m joure tou pou m genyen. Sa vle di m ap gen pousantaj pa m nan legliz la. M ka fè kòmsi se demon m ap retire anndan. Lè m ap fè travay a kokoye a, m fè, menm fidèl yo m ka fè vin a kokoye ankò. Wi, men se sa. Bon, bon, jwenn pawòl la. Sa w ap rele a, pa kite l ap fè m bwè kleren devan moun. Non, se te bon. Ah, kleren devan. Menm si m anvi jwe yon ti boul bòlèt, men pou moun pa konnen m ap jwe bòlèt. Bon, w ap fè bòlèt la? Se top blidaw. Bon, se bagay m regle pi byen. M fè jèn maten, midi e swa. Gen bagay m fè espesyal pou Bondye. Se pa di m di Bondye p ap reponn mwen non. Men reyalite a, Bondye konnen Ayiti l diferan. Monchè, m pral priye la, m pa fin si ke priyè m nan ap moute non. Paske sèjousi, ba yo m gen pwoblèm. M gen pwoblèm, m fè kout san. M fè kout san, gen moun k ap pèsekite m legliz la. Ou wè, avanyè lòt jou se oblije m oblije m fè yon moun pote yon zam ban mwen. Oh! Ou nan zam tou pas. Sa se zam ou wi. Bib la se zam ou. Ayiti, Ayiti se vre. Se, ou sot di l talè a la. Ayiti moun pa ka priye sèlman a la Bib. Ou pa ka priye sèlman a la Bib. Fason anraje pas. Pa gen de moun depi yo vin kanpe legliz ou a gon jan pou kanpe. Si se pa sa legliz la la, m pa gen legliz ankò. Si m pa met aksyonè m deyò, mete m deyò kote m ye a. M gen 3 legliz, gen de kote m pa t ap ka antre. Nèg yo ap fè manifestasyon sòti pou fèmen legliz mwen wi. Ok, men bagay sa yo se bagay sekrè yo ye, paske dyab la m gen an, se yon dyab ki vyolan li ye. Li manje moun. Sa vle di bagay sa yo lè m ap ba ou yo, bro, m ap bay bon bagay ki pi bèl toujou. Se yon drapo Ayiti m ap ba ou met nan legliz la. M ap toujou di moun yo fò yo vin ak ti drapo. Ou tande fwa ti drapo ap vini nan legliz la, w ap pi briye. Ti bagay pa dwat la yo di pastè yo gen tou, fò kite y tou, si w ladan. Afè depi se fidèl k anfòm n ap koupe a, fò n stope sa. Pase sa m ap mete sou ou a. Ki rapò sa gen a sa? Non, si w pa dwat, pastè, sa vle di gen jou w p ap kay nan fanm ak dokiman m ap ba ou an. Men depi se fidèl, ou konnen k ka ba w gwo mwayen. Sa vle di bagay ou a gen plis prensip ke legliz? Bon, si w pa gen prensip, ou pa ka sèvi Ginen yo. Pastè yo defwa yo bliye pawòl Bondye pou yo anmède lwa. Pou yo vin kanpe anfas lwa. Monchè, ou konnen, m konn fè yon ti voye toya sou lwa yo, wi. Men se pou biznis la mache. Si m pa gen vodou anfas mwen, kijan m pral fè preche? Fò m di yon ougan se dyab. Pou moun nan ka vini, pou l konnen pou m retire demon nan tèt li. Si m pa di bagay sa yo, biznis la p ap mache. Ebyen, se tout sa yo k ap pèsekite w la. Lòt jou, m ap fè yon prèch, gen yon sè k vin tante m. Sè a tante m, li chita yon jan, malgre m priye. Li chita yon jan, li pa t vle bay kòb la non, men l gen yon jan l vin legliz la, li fè m jere l yon jan.